Top Events Production. Nou la, alò n ape travay. Tonnè kraze m mesye. Ou wè jodi a, se pase m pral pase sou fyèl manzè. Tonnè boule m mesye. Konnen li pa konn kiyès ki Dekalbòf la. Mesye, m gen 500 dola nan pòch an m la. M pral fouti tonnè boule m. Tonnè boule m, se sou fyèl la m pral pase. Sèlman m bliye met kapòt bouzen kounye a. Ou, m bliye met kapòt. M pa konnen si kaka pa malad. Tonnè kraze m. Mwen Dekalbòf pou lè m pa do. Madanm mwen mouri depi zan 84. Ti wè ti jèn fanm sa, ti jèn fanm kounye a yo pa wè anyen, se yo kwè nan granmoun ki gen kòb. Mwen menm, m gen pil tè wi, m gen pil kabrit an wi, pil pentad an wi nan tè yo. Tonnè kraze m ti bouzen sa, tonnè boule m, se donte m pral donte jodi a. Kote li, pou lè li di m l ap vin la, m pa janm ka wè li en. En, ti bouzen sa yo pou mwen tou, yo gen lòt nèg, se pwoblèm sa m gen. Men mwen wi, pa granmoun, men mwen wi granmoun, kòman ye la, men mwen, men mwen, m pa nan pèdi tan. Ou parèt? Ya, m parèt, m pa nan pèdi tan. Konbyen kòb ou te di mwen fonksyone menm? 200 dola. 200 dola? Ya. Ale granmoun, ale kè m Tande non, men sa m ap fè. M ap ba w kenbe 5 dola, m ap di w 195 dola. Kòman pou m kenbe 5 dola? Sa w ap di la? Ou panse se Ayiti ou ye la? Kòman m janbe? Pa konn sa w vin di m la. E granmoun, ou pa fè m vin la pou granmesi non. Non, nan zafè fonksyone nan bouzen pa gen afè. Ou pa fè m vin, non, non, vin la se gaz m mete. Non, tande sa m di w la byen. Nan zafè fonksyone nan bouzen pa gen afè Ayiti. Kòman? Oh. M ka fonksyone nan bouzen. Ou tande gen fanm ki kouche isi pou 5 dola? Kòman pou 5 dola? 5 dola se anpil kòb li ye wi madanm. Ale kwè la 5 dola se anpil kòb li ye. Eh. W ap vin di m Ayiti. 5 dola pa ka fè, e pou Ayiti 5 dola yon bagay. Isi la 5 dola pa anyen. Madanm tonnè kraze m, m di w konsa m ap ba w kenbe 5 dola, m ap di w. M pa nan 5 dola, fè rapid. Bat pòch ou, bat pòch ou. Lili. Tonnè kraze m. Kòman granmoun nan rele m pou ranse w pou di se pou 5 dola pou m vin? Lòt semèn m ap ba w, lòt semèn m ap ba w 195 dola, m ap met bonis sou li. Ou konnen w frekan? Kòman m frekan? Ou frekan anpil wi. Kòman m frekan? Ou tande sa m di w? Alò, ou konnen bèl ti nègès se kliyan ou, tonnè kraze twè. Mwen fanm deja rive m pap kite l ale, fè rapid granmoun, kòman ou vle? Kon m bezwen ou ban m sa yo rele, kòman yo rele a? Bwa chat, bwa chat. Wi, bwa chat. Kounye a w ap annik pike tèt ou tèt anba epi w ap voye moudon anlè. Ou tande sa m di w? Tonnè kraze m. Ok. Ann ale granmoun, ann ale. Vire kò w, vire kò w. Tande sa m di w. Ey, talè granmoun, talè. Talè, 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 talè. Ou te bliye di m retire rad son? Non, non, non. E la m ap retire. Non, granmoun. Genlè m ap di w koupe a. M ap di w plimen an, granmoun. Kòman w ap di m plimen an? Ok, m ap di w plimen an. Mwen menm, kòm ou di m konsa w rete 195 dola pou mwen, lòt semèn lè w ban m rès la, mwen menm m ap ba w plimen an. Kòman? Epi tou m te bliye di w sa, m gen peryòd, mwen m p ap kapab. M ap di w plimen an, ok? Ki kaka sa ye? Gadon istwa. Wo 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 wo! Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak chanèl la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran w nan ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm. Ok ou mèt pezel li menm. Ok aktive ti klòch la tou. Ok.